Guys, fwa sa nou ansanm avèk bòs fanatik yo, Mister Night. Kòman nèg ye? Nèg anfòm. E bò kote pa w? Tout bagay anfòm gras a Dye. Mister Night, e bon, se te yon vizaj kache. Ok, Rocky. E fanatik yo vin dekouvri, sitou nan final lan. Yon pakèt moun ap kòmante sou sa. E m wè yo ap ba w anpil love. Kòman sa rive sou ou antanke yon aktè nan pwojè sa? Mwen menm, m ap di l e m ap toujou di l. Mwen poko janm wè moun nan nivo lanmou sa. Moun yo ban m yon lanmou ke mwen menm m potko menm bay. M ka di se yon bagay m pa menm merite paske m poko janm bay nivo lanmou sa mwen menm. E li moun yo ban mwen. E m renmen moun sa yo, m renmen yo nèt. M pa konn kòman bagay la pral ye pi devan, men lanmou sa rete la. E kisa pwojè sa vle di pou ou? Pwojè sa vle di, depi yon moun travay w ap reyisi. Pou mwen e sa l vle di. Paske pwojè a la lontan, li rive jis kote l rive la. E l franchi yon etap ke lòt yo pa t franchi. Li se yon platfòm ke tout moun ap gade l ki pa sèlman sou YouTube. E sa pwojè a vle di pou mwen. Gon pakèt moun ki ap poze kesyon sa, e mwen menm tou m anvi konnen l, èske Mister Rocky, Mister Night, Mister Night, ya, ya, èske li se yon moun ki konn jwe jan de pwojè sa yo deja, kòm aktè deja? Wi, mwen gen fim pa m m ap choute, e fini m jwe nan yon lòt pwojè ki rele Konplis. Yeah, yeah. Men ou pa vrèman gen anpil pwojè sou YouTube menm jan lòt moun. Non, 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 non. Paske e pa jwe pakèt pwojè ki enpòtan. Se jwe pwojè ki bon. Nou pa ka rete nan kantite. N ap franchi nan kalite a pito. Yon mesaj pou tout fanatik sa yo ki tonbe damou, sitou nan final la, epi ki wow, k ap ba w love sa jodi la, yon love ki trè gran. Yon mesaj pou yo. Jan m di w lan, mwen menm, m potko fè konesans avèk kantite lanmou sa. Se yon kantite lanmou m potko janm bay. Sa vle di m ka di m te gen yon 30 pousan lanmou. Yo menm yo ban m 100 pousan lanmou, sa vle di m vin gen 130. Si yo vle fè yon match lanmou avè m, e mwen k ap chanpyon. Enpòtan. Mèsi bokou, Mister Night. Bon, m pa konnen, m plis akwoche a non sa. E mwen swete w siksè, sitou avèk pwojè pa w gen k ap vini. M swete fanatik yo al sipòte w, ba w lanmou an nan sans sa. Mèsi bokou. Nou ansanm avèk yon jèn demwazèl, yon bèl demwazèl tou ki vin sipòte pwojè a. M pa konn si l se Fedlame ou pa. Salut demwazèl. Salut Lens. Kisa ki mennen w la, deplasman? Èske w se yon Fedlame ou just renmen sinema ki fè w deplase vin sipòte Dora? Mwen se yon Fedlame. Oh wow, Fedlame yo gen bèl timoun wi. E èske w satisfè de pwojè a ou sot gade a? Wi, mwen vrèman satisfè e mwen te vle wè kèk aktè, aktris, mwen wè yo, m vrèman, vrèman satisfè. Yon mesaj pou moun sa yo k ap fè bèl travay sa ke ki arive satisfè w. Bon, m ap di yo kontinye, pa kanpe, byen ke y ap jwenn kritik nan sa y ap fè a, kontinye avèk travay ke y ap fè a. Ok, ou se? Nandy. Ok, mèsi bokou Nandy, nou te kontan pale avè w. Mèsi Lens, m kontan rankontre w jodi a. Ok, mèsi bokou.